madanm ou te vin chèche w nan studio ka Widiana? Li t ap pale anpil? Kijan sa te pase? Li di menm lè l pa DG a, DG a p ap kouche pou Widiana mache sou li. DG, premye kesyon pou ou. Mete sou mute, jere timoun yo. Hein? Premye kesyon m pou ou. Te gon moun ki te poze l anba live la talè a, poukisa k fè ou pa fè videyo avèk Widiana ankò? Pa fè wo non. Moun rezo ki fè m Moun rezo ki fè m pa fè l avè l ankò. Paske moun rezo soti pou yo Ok, rezon E paske moun rezo ba nou bay mwen menm avèk Widiana non, sa vin koz ke e li vin yon andikap ni pou mwen ni pou Widiana. Paske imajine nou depi 13 septanm mwen menm avèk manman pitit mwen nou separe. Donk Widiana separe avèk ex li tou. Sa te ka rive Widiana gentan jwenn yon moun nan vi l, sa te ka rive m gentan jwenn yon moun tou. Men koz moun ap plede banm non avè l, sa vin koz ke menm lè yon moun ta gen zye sou mwen, moun nan vin oblije pa ka avantire l paske li konnen m avèk Widiana. E pandan se tan se pa vrè ditou. Donk sa vin koz ke mwen vin pran mezi kont sa, nou estime ke li pa lojik pou nou fè videyo epi that's it. Kontinye. Sa se premye kesyon. M byen kwè ke nou tout nou satisfè de repons la. Dezyèm kesyon e mwen k ap poze. E, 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 m gen 10 kesyon youn dèyè lòt, Princess, kite m fini avèk DG jodi a. An konsa, men ale non, ale poze kesyon swivi, swivi, ale non. Dezyèm kesyon, DG. Kisa w genyen ki fè ou fè yon videyo kote w ap kriye pou lanmou? Kisa lanmou fè w? Lanmou pa fè m anyen, m just nan moman an, m dans le besoin, m bezwen lanmou, that's it. M pa kriye pou yon moun espesyal, m just kriye pou lanmou, m bezwen lanmou. M bezwen, m santi m se yon moun ki renmen lanmou, m se yon nèg kòmsi ki atache a lanmou, m just m santi m yon ti jan m parèt trè malere nan moman paske m pa gon moun k ap ban m lanmou, that's it. M te wè sa, sa ka rive gon bagay ki manke w. Princess mete w sou bikoz. Princess, Èske se te yon bon kriye? Yon bon kriye l te ye DG oubyen Vix? Defini Widiana. Se yon bon kriye a, se yon bon kriye. Sof ke mwen eksplike pou ki rezon m t ap kriye. Wi. Kisa Widiana ye pou ou? Widiana se besti m. Bon zanmi m. Alo besti. Boul grenn mwen. Defini Widiana pou mwen an 5 fraz. 5 bòn fraz. Tapi wouj DG a ye la sè. Tapi wouj ou met DG oubyen nwa? Jodi a m vin fè bwa kale sou li. Bwa kale m vin fè sou li la. Li pa t konn. E jije kriminèl la. M ap vini wi. Widiana, m defini Widiana kòm yon bòn fanm. M defini Widiana kòm yon fanm total kapital. M defini Widiana kòm yon fanm ki espesyal. M defini Widiana kòm yon fanm kòmsi ki vivab. M defini Widiana kòm yon fanm ki wayal. Djanm. Bwavo. Well, I believe that. Pa anmède l, pa anmède l, pa anmède l. DG, daprè sa m ap viv sou rezo a, yo di m Widiana se madanm ou. Kòman w konsevwa sa ou menm? E li pa fè okenn enpak sou mwen, rezon paske m gentan konnen nan ki kominote m ap viv. M konn kominote a deja ki kòman yo fonksyone. E se menm jan tou si e mwen menm avè w ki te alèz nou t ap fè videyo t ap ban m non avè w. De suite ensuite, kèlkanswa moun li te ye a. Sa vin koz ke li vin pa fè enpak sou mwen. Men li pa fè enpak sou mwen, men li kapab afekte m. Ok? Mwen menm li gen dwa pa fè enpak sou mwen, men pa pou otan ke li pa afekte m. Li vin afekte m koz ke mwen menm ankò, m nan nesesite yon moun, men tout moun pè avantire yo avè m. Nan sans sa sèlman li afekte m, aprè sa rien de plus. Ok. Daprè sa moun rezo di, e m t ap li yon kòmantè, gen yon moun ki di, depi lè Widiana fin rele ex li nan apèl la, li yo te di l mande ex li retounen nan apèl la, kòmsi nan yon entèvyou, depi lè sa yo di m w ap kriye. Pou ki rezon? Se moun yo ki mal fòmile bagay yo, pa t janm gon apèl ki te fèt pou l te mande ex tounen. Princess yo di w mete w sou bikoz. Ok? Deja gen la ap swe timoun. De moun ye, de moun ki t ap viv yo te ye. Donk, sa kapab rive moun rezo vin wè yo, men moun yo pa t janm èlmi. Tande, Widiana pa t janm fè Kelly mal, Kelly pa t janm fè Widiana mal. Sa vle di, tou lè de moun yo te toujou an kominikasyon. Ok? Yo pa t janm pa konn pale. E menm jan m di w avè w, bagay sa yo pa fèt ankò. Nou, le monde twò eklere. Si m nan relasyon avè w, m pa avè w ankò, poutèt sa pou èlmi m, pou m pa ka kominike avè w, m pa ka pale avè w. Sa pa egziste. Moun yo te toujou konn kominike, yo ka toujou pale. Ex li ka toujou salye, li ka toujou salye ex. Paske si n ap byen swiv, Tande, si nou t ap byen swiv, nou t ap wè ekspresyon vizaj Wid, ekspresyon vizaj ex li tou. Si se te yon bagay ki pa t konn fèt, ki te vin fèt, menm jou l te fèt la, fò n ta wè ex li te etone. Bon, nou wè ex li pran apèl la san okenn etonman. Se pou lefèt ke yo te toujou konn pale. Ok? Nou menm, lè rezo a li menm, moun yo ap pale, lè nou menm n ap rive sou videyo a n ap gade l, fò nou ka fè analiz pa nou, wi, fò gen pwonostik nou ka fè nou menm. Paske nou pa ka kite rezo a k ap fè grimas. Wi, ou mèt kontinye. M gen enpresyon w poze 10 kesyon deja, wi. Non, poko non. DG, ban m definisyon besti ou menm, besti ou di Widiana ye pou ou a. Sa sa vle di mo besti a? Mwen menm, m pa defini besti kòm sex friend menm jan pou lè a reponde. Manman, ban m definisyon besti a. Sa besti a vle di. Sinifikasyon besti. Nou konnen ke la filozofi se la konesans apwofondi. Ou ka chwazi bay la filozofi ou defini fason pa w, m defini fason pa m. Gen moun tou ki ka defini besti fason pa yo, m defini fason pa m. Tou kòm gen moun ki itilize mo besti se kòm sex friend. Mwen menm besti pa mwen menm avèk Wid pa sex friend. Donk besti pa mwen menm a Wid se ke lè m gen pwoblèm Wid ap sipòte m, lè Wid gen pwoblèm mwen sipòte l tou. But se sa ki yon vrè besti. Yon vrè besti se yon moun, se yon moun ki la pou ou pa sèlman nan bon moman. Se yon moun ki sipoze la pou l ap ba w konsèy, pou l ap oryante w, pou l kenbe men w, pou l ap mache. Ok? 16 moun k anba live yo, nou mèt kòmante, kite kesyon, m ap poze DG a pou nou. Kòmante epi pataje. Non, non, w ap poze 10 pa w la, apre sa, si gon lòt moun k ap poze kesyon, Ann ale, Princess. Princess, kesyon pou ou kounya. M pase twòn nan ba ou. 16 moun k anba live la, kòmante. Pataje. DG, m gon kesyon pou ou. Tout videyo k ap fèt yo. Allez-y, baby. Écoute. Chak lè nou pral bo, videyo a koupe. Èske nou pa janm bo vre? Pako, pako, pako reponn non, DG, pako non. Pako, ban m kouche m ka poze kesyon sa. Bebe, desann volim nan oubyen m pran tablèt la nan men w. Mwen reponn? Ale. Ou t ap viv, Ok. Ou t ap Ok. Sa vle di, ban m di w yon bagay. Anpil dèfwa, si m ap fè yon videyo, sa m wè kòmsi ou renmen an, e li m oblije fè pou ou. Konprann? Paske mwen menm, m rele Wilbens Delouche, men sou rezo a m pa rele Wilbens Delouche. Sou rezo a konnen m rele DG. Yo wè tout account mwen, yo wè tout account mwen se Five Prod number one. Sa vle di lè w wè yon bagay sou rezo a se Five Prod w ap li. Men pèsonaj mwen an ki se Wilbens Delouche la, donk se pa li, se pa li sou rezo a. Ou konprann sa m di w? Se pa Wilbens ki sou rezo a. Sou rezo a se Five Prod. Donk si Five Prod gade li wè, se li, se modèl videyo sa w ap atann pou pale, li ba ou l pou pale, that's it. Dada mete w sou mute. Dada mete w sou bikoz. Dezyèm kesyon pou ou, DG. Gon kote nou nan pak, nan yon ti anbyans. Ou chita e la bèl grimèl, bèl fes, anndan vant janm ou. De je w fèmen, se nan ti videyo a yo ouvè de grenn je w, ou wè w t ap dòmi. Kijan w te santi w lè sa a? Èske w te santi w nan po w, ou te santi w alèz a desi w? Videyo a just fèt pou l poste, epi that's it. Videyo a just fèt pou l poste, epi that's it. Tu as gagné. Yeah, videyo a just fèt pou l poste. E menm jan si n ap byen swiv, n ap wè gon pakèt videyo. Tande. Lè moun yo te fè. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Si n ap byen gade sou paj mwen, n ap wè gon pakèt videyo. Gen te gentan fè milyon. Tèlman moun yo fè pwopagann avè yo. N ap wè yo delete sou telefòn mwen. N ap wè yo delete sou account mwen. Byen gade n ap wè yo delete. Nan moman ou wè videyo fè milyon, m ta kite yo? Non. M pa kite yo. Paske ki sa k pase? Nan moman nou wè, m annik fè yon grenn videyo, nou wè moun yo tou akeyi videyo a pou yo fè pwopagann avè l. Nou fè plizyè. Konprann? Apre sa, kou n fini ankò. Nou tèlman ap jwe moun yo tou, kou n fini sa n fè? Nou delete li. Konprann? DG, kòman w santi w ou leve maten, Besti ap ba w bon ti ji grenadya, bon ti bagay, apre sa ou abiye menm jan a Besti, epi Besti kole sou ou, l ap ba w, nou gon jan n ap danse devan Besti menm jan a Besto, gade de je nou fèmen. Atò, ou pa janm gen yon anyen k mache, e sesi nou nan menm apatman, nou m pa di menm chanm, men ti videyo w ap fè sou zorye ki gen ti foto Besti, sa vle di pa janm gen anyen nou santi bagay mache, bagay sa yo. Cheri, ban m di w yon bagay. Gon amitye, gon amitye ki konn pi enpòtan, ki konn gen plis enpòtans ke yon relasyon. Ou konn sa m di w? Ou wè besti m, se pa moun m ap janm ka di pou li. Ou konn sa m di w la? Se pa moun m ap janm ka di pou li. E menm jan m te gen dwa pède fè jan de videyo sa avèk manman m, avèk sè m. Èske m t ap janm ka di? Èske si pa egzanp m ap danse a sè m, devan m ap fwote a devan sè m, m ap janm di? Non. Ou konprann? Se menm jan. Bon sansasyon, de moun ki konn moun, de bagay konsa, ap gon ti bagay kanmenm. Ou ka konsa, m pa konsa, ou pa dakò tou? Ou ka konsa, m pa konsa, ou pa dakò tou? Lè m gade w, kite m ap kite chanm mwen, m pral frape pòt ou bes. Kòman? M p ap ba w manti, si e te mwen, m pa t ap kache pou m ta frape pòt chanm mwen kanmenm. Egzakteman, m byen di w wi, ou menm ou ka konsa epi mwen, epi li menm li pa konsa tou. Li menm li ka konsevwa. Hein? Ou pa t ap aksepte m? Non, m pa aksepte m. Oh, m ap konplexe w, besto. Paske, ou konn kisa k pral pase? Ban m di w, gon pakèt nèg ki pèdi yon pakèt. Dadou, gen nèg ki konn, ou pa t ap frape pòt besto a. Cheri, gen nèg ki konn pèdi avantaj poutèt yon senp ti bòbòt. Ou wè bòbòt? Ou wè devan w, se ou ki dwe dirije devan w. Gen bòbòt li mèt rive devan je w, l ap fwote devan je w, ou sipoze ba l kout je. Ou sipoze bay bòbòt la kout je. E pa tout bòbòt ki ouvè devan w menm pou foure bò w. Ou tande? Yo pa p lou. Non, mwen menm kesyon m ap poze, m ta poze yo, se bay m wè moun mande, moun poze deja nan kòmantè l pa reponn yo, se yo m t ap poze. Ann ale, poze non, Dada. Yon moun ki va fè kòmantè la. Hein, e pa la non. E pa nan kòmantè sa yo. Nan lòt videyo. Ann ale, poze, poze, Dada, poze, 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 poze. Ah, anba videyo. Enhen. Mwen w pa reponn. Oh, m pa li kòmantè anba videyo m non. E rarman, m ka like yon grenn moun, de grenn moun nan videyo m. M pa li kòmantè anba videyo m. Poukisa w pa li? Ou pa gen tan pou li tout? Oubyen ou pa vle bay moun yo atansyon? Kòmantè sa, m pral fè li. Yon videyo a nenpòt 1000 kòmantè, e pa kesyon de pa bay atansyon, yon videyo a nenpòt 1000 kòmantè kòman m pral fè li Letènèl? Hein Nadou? Mèt reponn yo pou DG. Ou kapab, granmoun. DG, mèt reponn. Si moun nan te nan box mwen, si moun nan te nan box mwen, dèfwa m ka fè yon ti kout pye. M ka fè yon gade, dèfwa. Yo di m se ex madan DG a. M pa konnen, madan DG a ki te vin chèche DG a nan studio a depi lè a. DG a pa ka met pye anba ankò. Eh? Bon, pako, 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 pako. Pako. Kòm ou pa ka di DG a kesyon an byen. M pa tande tout non, men m ap tande sa m tande a. That baby, ah baby, chak lè m ap pale ou moute vit, ou moute volim nan plis. Sa vle di ou di manman w kite zenyèz? Ey, e pa Ayiti, li ki te fè nou alèt Ayiti. Se pa blag. Konbyen fwa m di w depi m ap pale desann volim nan? Wè si w pa desann volim nan m ap pran lapèl. Lavi zenyèz pa fasil. E moun TikTok ki Sandal ou gate m. kase la. M gen popcorn pou vann, m gen chèz pou lwe. Tout moun ki bezwen. Sandal ou kase nan zenyèz. E Dada, ki kesyon w te poze DG ankò? Se madan DG ki te vin chèche DG nan studio a. Ki fè DG pa al nan studio ankò? DG ban nou ti esplikasyon de sa Dada di a. Li bay twòp presyon, DG a pa vle sa bay pwoblèm, yon ti jan ralanti sou sa. DG, ban nou ti esplikasyon, apa DG pa atè isi la non, l ap panse. Ban nou ti esplikasyon sou sa. Non, e nou m ap tande. La, ou devan tribinal. E nou m ap tande paske mwen bagay sa pa gen sans. Oh, bon, e sa. DG a, E sa yo di daprè latik di kòd penal 1, 2, 3, 4, madanm, ex madanm ou te vin chèche w nan studio ka Widiana, li t ap pale anpil, Kijan sa te pase? Li di menm lè l pa a DG a, DG a p ap mache, p ap kouche pou Widiana mache sou li. Li toujou sansib pou siwo l. Dada ou lage w twò long. DG a, ex madanm ou te vin chèche w nan studio ka Widiana, Di n kijan sa te pase. Ay, sa pa gen sans monchè. Kòman l t ap fè vin chèche m menm? Ou wè l pa gen sans. Yon moun pa avè l monchè. Sa pa gen sans. Pa vre monchè. Mezanmi, konbyen moun anba live la ki ta kontan DG a reponn kesyon sa? Mete ti dife. DG reponn kesyon. Non, pa m reponn. M di nou e pa vre. Pa gen bagay konsa.